Alò, Sofia, se li menm yo chwazi e nou pral resevwa prezidan ki pral prezante òganizasyon an, ki pral di poutèt kisa se Sofia li chwazi kòm anbasadris e òganizasyon an. E yo pran Sofia pou yo peye lekòl pou li. Sofia, e y ap peye lekòl pou ou. Sa vle di, w ap nan fondasyon, men w ap sou kont konpayi sa, òganizasyon sa. Ou la? Sa vle di, y ap reprezante yon manman pou ou, yon papa. Ou la? Sa vle di, èske w wè kijan Bondye leve moun? Nan. Inspiration TV Studio. Kòman nou ye? Alò Joseph. Kòman sa va, Felixson? Yes. Bondye beni w. M kontan wè w. Mèsi. Dakò. Yeah, yeah. Kòman sa va, Felixson? Yes. Bondye beni w. M kontan wè w. Mèsi. Dakò. E nou salye chak grenn moun. E jodi a live jodi a se yon live petèt ki ka mete dlo nan zye moun. E rezon an se paske e n ap prezante w yon timoun ki kè m twò cho wi. Ban m pa pale. Kiyès ou panse nou pral prezante w jodi a kòm nouvo anbasadè yon gwo òganizasyon? Devine ki timoun ki nome anbasadè yon gwo ONG, alò m di ONG a, yon òganizasyon, bon, m di sa mo ONG a sone fò. Devine kiyès li ye? M pral moutre w e lè Bondye ap leve moun, li leve moun. Moun ou pa ta menm panse. Mezanmi, jodi a, live jodi a la, se pa ti live piti l ap ye non. Ou wè jodi a, pataje live la, fè l rive a 5000 moun k ap gade l la, paske m pral prezante yon bagay, c'est du jamais vu. Wo, wo, wo. Yon timoun kòm nouvo anbasadè yon gwo òganizasyon. Mezanmi, pataje souple, si w bezwen wè koze sa a, si w bezwen wè sa k pral fèt la la, pataje. Pataje, se gwo koze. M blanch wi cheri, sa, m blanch wi. Fè sa, lè m tounen. Lè m tounen m a ba ou l. Bon, m mele nan lari sa. Mayo zòn m pa fè moun ki sou li wi. Pou m mele nan Pòtoprens, de m kwaze yon timoun, yon granmoun. Bon! Gon moun ki di ti pastè, gon moun ki di Delson, gon moun ki di Marvens, devine kiyès? Moun nou pa ta panse e li òganizasyon an chwazi. Moun nou pa ta panse. Se li menm òganizasyon an chwazi, di Fèlix banm, banm gade, banm, wè m pap di kiyès, m pap di se yon ti piti, se yon ti banm ti pitit sa a. Èske nou wè konprann enpòtans travay zòt pa fè moun nan sosyete a? Èske nou kòmanse konprann? An, ti pastè, n ap gentan konnen. Lè Bondye, lè Bondye ap leve moun, li leve moun nan timoun. Timoun m wont, m sezi. Ban m di m sezi pito, m sezi. Wè, gen moun an verite. Bondye konn kite w nan yon sitiyasyon pou l epate moun. Kèt. Sitiyasyon w ye a, e pa abandone Bondye abandone w. Se yon plan epate li gen sou lavi w. Pase gen yon nivo w ye, moun pa t panse w t ap moun. E kounye a m ap konprann ke travay sa, li sanble vi m. Li sanble vi m. An nou pataje live la paske, men si m pa gen kantite moun m bezwen an la, m gen dwa ranvwaye live sa. Paske, e n ap gen apèl tou, n ap gen yon reprezantan òganizasyon m pral pale w de li a ki chwazi youn nan timoun kòm anbasadè. Ok. E jodi a live la vrèman bèl, e li gentan bèl deja. M pral moutre w ke Jezi Kris pa fè asepsyon de pèsòn lè l ap leve moun. Ah, Bondye fidèl. Timoun Bondye fidèl wi. Bondye fidèl, Bondye fidèl, li fidèl, li fidèl. Alò nou ka wè dèyè m nan la, se 2 nouvo timoun nou retire nan lari a. E zanmi ki konn jwe batri a li la. Konprann? Nou pral wè koze timoun. Kon moun ki di se Frisline. Ok. Antouka Riquelme Frelixon Jean. Ok. Anben. M ap prezante nou timoun nan. Kon moun ki di Delson. Timoun Bondye lè l ap leve moun papa li leve l tande. Lè Bondye ap leve moun timoun li leve l tande. Oh lè Bondye ap leve moun li leve l vre. Oh mesye lè Bondye ap leve moun li leve l vre. Antouka e kontinye pataje live la, kontinye pataje. E ou pral kontan, ou pral kontan, ou pral pran anpil plezi nan live la. E nou pral moutre w Bondye nou an gran, e l fidèl, li mèveye. Deja mèsi avèk ou menm ki gentan prezan la. Envite yon zanmi, di l vin tande koze. Di l vin tande koze. E n ap gen apèl. Ti gen moun ki di dyaman, gen moun ki di ti pastè. E Fedlène dyaman, m di dyaman. Antouka, e nou pa konn kiyès pami timoun sa yo. Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, nan menm E mwen konnen w ap aji. Jezi, ou fidèl. Gade, tout gentan kouvri baryè mwen. Men yo la, tout kote. Pòt sa m ye, m ap fè w konfyans. Konnen mwen. Kòman nou ye? Nou pa pi mal non. Nou pa pi mal? Non. Sa k pase menm? Sa n ap ban m la? Sa n ap ban m la? Pa m anyen timoun. Kòman n pa gen anyen? Hein? Depi maten nou la? Talè, talè. Nou vin tann mwen? Ok. Mesye al tann mwen lòt bò fè 3 medam yo antre. 3 medam yo antre. Al tann lòt bò, al tann lòt bò. Hey, pi gran vin chita pa devan. Age la, pi gran vin chita pa devan. Chita. fè 3 chita pa devan. Mesye yo pa t pran bagay la? Anben tann y ap ba li. M live wi cheri. Non, m live wi. Non, e pa mwen menm. Si m te ba w nimewo. Si m te ba w nimewo cheri, e pa mwen menm. Moun yo di nimewo pou m tcheke wi chèf mwen. Ki moun ki di sa? Wi, te gon sèten Nathalie Mérizier ki te rele mwen di se ou menm pou m tcheke. Ou gen nimewo l? Wi. Lè fini m prale l. Mezanmi e moun yo mande pou ou wi. Pou nou tout nèt. Èske nou vin a nimewo mwen? Ok si pa al pran nimewo moun nan la vin avèl mwen non. Hein? Nimewo manman nou? Manman nou di sa? E sa m tande wi. Wi, a pye m vini. E vre? Depi maten nou chita yi. Nou pa manje? Non. Depi kilè? Depi maten yo pa manje non. Depi maten yo pa manje. Depi maten yo pa manje. Yo wè papa yo kè yo kontan. Antouka, jodi a nan live la gen sipriz. Sipriz non. M anvi pale anglè. M pa di sipriz la. M pale kreyòl la twòp. Yes. Bondye fidèl. Antouka, live jodi a la vrèman bèl. E jan m t ap di a, nou al tann mwen lòt bò a tout mesye. Tout moun nèt. E Live jodi a vrèman bèl. Mwen ta vle di ou sa Jezi fè pou kè mwen. Depi mwen te jwenn li, kou bon zanmi mwen. Mwen, jan lavi m te chanje konplètman. E kè m te ranpli avèk kontantman. Pèsòn pa janm. Moun ki di ti pastè anbasadè kòm il fo. Sa ta swete. Mesi kòm il fo t ap ban m 10 000 dola ameriken m pa t vle. M pa t ap pran. Amen. Jan nou ye la, jan nou ye la papa. Jan nou ye la. Nou gen pasyans wi. Kòman w ye? Kòman w ye menm? Ou al dèyè l, ou chita la, ou di tann. Tèlman mache chache w frè a. A gen la freo. Nou la. Wi men sa yon lòt koze m pral regle se aprè wap banm nimewo a ebyen map rele moun nan pou moun nan di sil te voye ba ou. Pou tout moun ki gon mòd yo lè yo wè m yo di ou ta fè live avèk frè Luckson. Tout bagay yo nan men w pandan se tan anyen k serye depi lè w te fin pale ansanm avè m nan. Diaspora yo pa. Gen moun ki rele m e Yo pa rele w. Foulay. E foulay yo ba w. Wi foulay kap fèt. Ap banm pawòl sesi sela ba gen yon moun gen youn nan yo k dim pito m jwenn avèk frè Luckson paske bagay sa yo pa fèt konsa pou moun ap voye kòb sou telefòn bay moun wi frè Luckson. Ey lekou Men sa nap fè fò nou e Pa konnen m gon live se pou sa a mamouk ou ta ou ta tann mwen epi aprè nou ka pale. Paske sa map fè jodi a m pap melanje l menm. Ok men map tann ou Wi wi. Tann mwen epi pou banm nimewo moun nan. Pa gen pwoblèm non frèm. Moun nan te te di l voye kòb? Moun nan te di m lap voye kòb pou mwen. Ah ok. A men ou mèt tann mwen lòt bò a. Ay la ma. Wi, la m ap okipe. Al dèyè l. Al dèyè l. Nou tout eta, chita lòt bò nèt. Nou tout nèt chita lòt bò. Lè fini men Marilou. La m pa vle lòt moun la menm. Dakò. A gen nan peyi a la. E lòt bò m te di m pa frape yo. Ki bò? Ka lòt bò, nan ka dèyè direksyon an. A ka fè bon. Apre, ou achte manje e ladan pou yo. Twa. Avanse tou piti. W ap met tout ansanm? Yes, e mwen salye chak grenn moun, e mwen gen 2 gwoup timoun avè m la. Alò, sa e gwoup yè a. 2 e jèn jan sa yo. Se kandida, bon, kounye a m pa menm di kandida, se valide. E jodi a y ap antre nan òfelina. Epi nou gen 3 lòt jodi a, nou pral evalye ka yo a. Nou pral evalye ka yo a pou n konnen èske y ap valide. E m te di tout moun vin a nimewo telefòn manman nou. Èske l la? Ok, kenbe l pou mwen. Paske si nou rive nou pa vle rete, si m ap pran nou. Si nou pral fè dezòd pou m ka rele manman nou pou m fè l vin chache nou. Manman w di lari a pa bon pou ou? Ti cha bare w? A vle di nou tout gen nimewo manman nou? On sèl? On sèl nimewo a pa pou tout moun? Rete. Timoun, a, nou cho. Nou cho wi. Si se yon sèl nimewo pou tout moun, a gen la freo. Yeah. Si se yon sèl nimewo pou tout moun, e nou cho wi. Nou vrèman cho paske yon sèl nimewo a pap ka pou tout moun. M panse nou chak t ap gen yon nimewo, men manman nou chak pa gen telefòn? Li pa gen sim? Rete. Timoun yo cho Jezi, timoun yo cho. E Pataje live la. Jodi a nap nome yon anbasadè yon gwo òganizasyon. Nou pral di w kiyès sa ap ye. Ou te bezwen m freo? Yeah, mwen ap kòmanse pou m deplase vin kote w. Wi, men se aprè paske la m okipe. Wi. Yes, sinyal la tap bay ti pwoblèm men n eseye aranje sa. Hey, men fondasyon nou an, men fondasyon nou an. Ou menm ki nan dyaspora a, ki te swete wè travay sa, men men ni. Nou gen 2 mesye yo la, yè ou tap gade yo, lavi yo chanje jodi a. Nou gen 2 mesye sa yo, lavi yo chanje konplètman jodi a. Yo se 2 nouvo timoun ki pral antre nan fondasyon an. Epi nou gen 3 la, nou gen 3 la, nou pral fon ti pale avèk yo 3 la. Nou pa konnen èske nap pran yo, èske nou pap pran yo. Antouka, e nou pral egzamine lè choz la. Men, byen avan nou rive, nou pral priye. E map mande chak grenn moun pataje live la. Live jodi a li trè espesyal. M pral montre w lè Bondye gen plan pou yon moun, bouch moun pa ka defèt sa. Ah! Waw! Èske gen moun k ap ekri pral sa? Lè Bondye gen plan pou yon moun, bouch moun pa ka defèt sa. Paske Bondye rete Bondye. E m mande chak moun ki sou TikTok pataje, ou menm ki sou Facebook la pataje. E meke nou pa prete sou TikTok nan pa anonse live la. Ebyen m tèlman gen tan m pa moute, moun yo gen dwa ok. Jodi a la nou gen 2 jèn jan la. Yè m panse nou te wè nan ki nan ki nan ki etap mesye yo te ye. Mesye yo t ap mesye yo vrèman t ap kriye. E men jodi a lavi mesye yo chanje. E m ap mande chak grenn moun k ap gade nou la, al sou paj Facebook la paske m p ap rete sou TikTok la. Al sou paj Facebook la ki se Frè Luckson, ki ekri a FR Luckson, LUCKSON, zòn pa fè moun, w ap jwenn live la. Ok, w ap jwenn live la. Paske m p ap twò rete. Nou gen 3 bèl madanm la, 3 bèl timoun. E ki kandida, nou voye achte manje pou yo, ki kandida pou yo vin ogmante kantite tifi nou gen ki se 12 a 15. Men nou poko konn si n ap pran paske gen bagay nou pral pale. Yes, lè Bondye gen yon plan pou yon moun, bouch moun pa ka devye l. E jodi a nou gen yon gwo dosye nou pral pale sou li la. Èske w konnen pami 5 timoun sa yo w ap gad la, Non, ban m anonse sa. Apa aprè m ap priye. Pami 5 timoun sa w ap gad la, gen youn jodi a n ap nome anbasadè yon gwo, ou wè m pa bay gwo sipriz non. Pami 5 timoun sa yo w ap gade la, gen youn ki pral nome kòm anbasadè yon gwo òganizasyon. Ah, Bondye a fidèl wi timoun. Antouka, ban m priye pou nou kapab e vrèman antre nan dans les détails. Mezanmi moun yo dim, moun yo dim e live la flou. Èske nou wè sa? Alò banm desann sou TikTok la, m travèse sou Facebook. Moun TikTok yo al sou Facebook si w bezwen konn kiyès nan timoun sa yo k ap nome anbasadè. Kiyès? Èske se nan 3 medam yo? Èske se nan 2 mesye yo? Antouka, moun TikTok yo al sou Facebook paske M pa rete twòp ok. Antouka bon jodi a jan m t ap di a nou gen nou gen nou gen yon live toutafè espesyal e lè m di toutafè espesyal la m konn sa m vle di. Men ban nou priye avan, ban nou priye e ban nou priye. Ban nou priye pou nou kapab pou nou kapab ann di vrèman kòmanse nan dans les détails ok ban nou priye pou nou kapab kòmanse vrèman dans les détails e mwen salye chak grenn moun ki ap gade m la ki ap pataje live la patou chak grenn moun ki konnen travay sa se travay pa yo antouka antouka. Yes, jodi a nan live la nou gen anpil sipriz. M pa konn a konbyen moun mwen ye, on moun ki anba live la di m konbyen moun k ap gade la paske pa m nan kole sou 2391. Jodi a nou gen anpil sipriz e youn nan sipriz ke n ap genyen e youn nan gwo sipriz n ap genyen, n ap gen youn nan timoun sa yo ki pral anbasadè yon òganizasyon. E sa se youn nan gwo sipriz la. Anbasadè yon òganizasyon. Sa se youn nan gwo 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 tonton sipriz ke nou gen pou jodi a. E anpil nan nou ta renmen konnen kiyès l ap ye nan timoun sa yo. Anben m pral di w kiyès l ap ye talè. E byen avan nou di kiyès l ap ye, m pral mande w sipòte travay sa. M pral mande w sipòte l pou plizyè rezon. E m panse si m t ap febli, m t ap febli deja. Men jodi a m si e sèten ke Ok 2612 moun mèsi anpil. Jodi a m si e sèten ke gen moun ki kòmanse di tèt yo waw nou gon espwa pou jenerasyon k ap vini an. Se vre peyi a ann di maten an nou leve gen anpil kote ki bloke men lè w fin panse a peyi bloke epi ou vin wè live sa ou di gen espwa. An nou pataje envite yon zanmi envite 2 zanmi. E moun yo di live la ap moute, l ap desann. Antouka, pataje e nou pral di w kiyès nan 5 timoun sa yo ki pral anbasadè. Sa a, pou la premye fwa l pral fèt nan live la. Ann di si se youn nan medam sa yo, nou poko menm pran yo, se sipriz. Si se youn nan mesye sa yo, yo poko menm al nan espas la menm, se yon sipriz ankò. Antouka, se pou la premye fwa, youn nan timoun nou fenk pran, nan mwens ke 2 jou, wi, nan mwens ke 48 èdtan, 2 jou, li tou nome anbasadè yon gwo òganizasyon. Epi nou pral gen reprezantan òganizasyon ki pral pale nan live la. E l ap tou pran timoun sa pou peye lekòl li pou li, e timoun sa tou, lè l gen pou sipòte, e se timoun sa ki pral sipòte pou li avèk mayo òganizasyon an. E alò nou ouvri, nou ouvri pou lòt òganizasyon ki ta renmen fè youn nan timoun nou gen yo reprezante biznis ou. Menm si w te gen yon biznis, ok? E m pral montre w ke lè Bondye ap fè, e bon, kounye a, èske m pral di moun nan, a m gen timoun ki la deja, ansyen yo ye, ba yo pito. Non, moun nan kè l dezire, moun li chwazi, li chwazi. Antouka, e m pral, nou vin nan nimewo a mwen? Avanse. M pral, yo vin nan nimewo telefòn pou mwen. M te di yo vin nan nimewo. Avan m pale papa. Fò m gen nimewo a avan. Talè. Nimewo a genlè efase. Timoun. Salut sèm. M gentan live men m wèl wi. Men m gentan live. E sa fè wè m pat m potko pran. Wi. Wi. M jwenn li. An men dakò sèm. Mèsi anpil. Dakò wi. Wi. E Non, poko vini, poko vini, poko vini. Kite m vin jere timoun yo avan. Èske ou wè, ou wè tout, ou wè tout nimewo a parèt? Ok, avan m fè, avan m pran nimewo, avan mwen gade, nou pral eseye pale avèk e paran timoun sa yo, pou nou konnen e ki demach nou pral fè pou yo. M pral pale avèk paran yo, kenbe sa mwen. Mwen ki demach m pral fè pou yo. Yes. Ok. Ban mwen fè nimewo a. Mwen fè nimewo a. E dènye. M pran sa deja. Èske m ap jwenn moun? Ok medam, si m pa jwenn moun. Rete. M pa jwenn non. Rete. Eh, timoun yo cho. Timoun yo cho. M pa jwenn moun reponn sou nimewo ban mwen an. Timoun yo cho papa. Èske nou pale a manman nou menm? Sa, kisa l di nou? Li di nou mèt ale. Ok, li di yo mèt ale. Antouka, ban m fon ti avanse pou yo. Avanse chèz la mwen. Ban m chita pre nou. Bon, li di nou mèt ale. E nou menm nou vle vini. Men si m pa jwenn li, m pap ka pran nou non. Gen dechaj? Ay, m pap ka pran nou non. M pap ka pran nou. E pa fè w desann cheri. Men li menm li tèlman anvi m pran l. Li tèlman anvi m pran l. Ah, moun, mezanmi, poko rele m pliz. Li tèlman anvi m pran l. E, ou anvi m pran, ou anvi m retounen nan lari a jodi a? Hum? Poukisa jodi a nou vle? Hein? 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 An pa gen tire? M gentan live, kite mesaj mwen. Non, kote paran yo ye a, li pap ka al dèyè yo kounya. E Site Solèy tout abite, e Site Solèy bloke jodi a. Oh, mèsi Sentespri. Mèsi Sentespri. Men nou vini pou nou pa tounen? E pa nou pa vin a rad anyen. Non, ti timoun, tann, non, non. Nou pa ka fè sa, timoun. Tande, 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 tann. Menm si nou ta vle m pran nou vre, men nou pa ka vini. Kote rad nou? Bon, nou pa vin a rad. Hein? E ou? E ou? E ou menm? Hein? Bon, ou pa vin a rad, ma fi. Hein? Ou pa ta pran rad? Ou pa gen anpil rad? A vle di, nou vini konsa? Rad li vre? Nou vini konsa? Li pa gen anpil. Demen bonè nou leve, tèlman gen tire. Tèlman gen tire a pye n pran wout la. A pye n pran wout la? Nou vin jwenn mwen? Wi. Lè w di manman w frè Luckson ap retire w nan lari a, kisa l di w? Li di w mèt ale. Li di nou sa nou mèt ale, li pa renmen sa pou Hein? Li pa renmen nan lari a pou nou. Li pa ta renmen pou m ta, li pa ta renmen nou ta mouri nan Site Solèy. Li pa renmen lari a pou nou. Li di yo mèt ale. Juno mèt la ale? Ok. E ban m bay moun yo yon ti reyalite ki gen. Ban m mete zèl Cash App. Konbyen moun ki ta renmen m pran yo? Ban m gade m wè. Konbyen moun anba live la ki ta renmen m pran timoun sa yo? Ban m gade m wè konbyen moun k ap vote m pran yo. Konbyen moun anba live la ki ta renmen m retire yo nan lari a? Èske genyen? Pa bliye m di w gon sipriz jodi a. Ban m gade m wè. Ban m gade m wè kiyès ki anba live la ki ta renmen nou pran timoun sa yo. Ban m mete zèl pou nou. Moun ki ta renmen sipòte, meni. Ok. Cash App la. Pandan n ap met zèl la Cash App, ban nou pase yon ti mizik. Ok, anpil moun ap di pran yo. M pral gade m yon bagay talè. Moun ka di m pran yo a talè. E Bon, mete. Wi, bon, mete enfòmasyon. Ok, bon, mete enfòmasyon pou m pin pou nou. Ok, mete zèl la, mete Cash App la. Ramilda di pran yo frè Luckson please. Sa vle di anpil moun ta renmen mwen retire nou nan lari a. Si w ap tounen. Hein? Nou pa bezwen vi nou? Ok. Sa vle di si n tounen. Nou pa bezwen vi nou? Ok. Yo di si yo tounen, yo pa bezwen vi yo. Antouka, e, nou pral gade sa n ka fè. Men jodi a ou konnen m ap bezwen 40 moun ki pou ede m. M ap bezwen 40 moun. Jodi a m ap bezwen 40 moun. 40 moun please, menm si se 30 dola, fè m kado nou. E m bezwen 40 moun. Non, m pa di 40, m bezwen 60 moun. 20, 20, 20. 20 moun k ap sipòte bèl demwazèl sa, ki jan yo rele? Vicosia. 20 moun k ap sipòte, hein? Hein? Ti Sara? Sofia, ok. Kot lak de nesans ou? Bon, mezanmi, bon nou. Si m pran nou, ki bò n ta pral lekòl? A kisa m ta pral mete nou lekòl, timoun? Ah. Kisa w gen la? Bliye bagay sa l di woy. E ou? Pa met bagay sa nan bouch mwen. Hein? Jenica. Sofia, e ou? Vicosia. Oh, oh! Gade yon pakèt A la. Oh, oh. Love me ka. Kisa mezanmi oh Frisline. Yo fwe A nan tout wi. Antouka, bagay yo anpil nan menm. E Ann ale, m pral gade konbyen moun ki pral rele m la, ki pral sipòte. Sa w ap bay la, ou ka chwazi yon timoun di bon mwen m ap sipòte entèl. Epi aprè m pral di w ki sipriz ki genyen nan live la wi. M pral pale a mesye yo la talè. Èske se mayo vè? Èske se kepi? Èske se bone nwa? Antouka. Epi aprè m pral di w ki sipriz ki pral gen nan live sa. E ban m gad si m wè. Pase tande, lè m mande sipò sa m pral, e menm m pral di w petèt kisa. Ou wè anpil nan nou di, di m pran yo men nou bliye. Nou bliye si touswit fin pran yo la. Fò yo al lopital? Nou bliye si fin pran yo la fò yo al lekòl. Nou bliye si fin pran yo la fò yo gen kote pou yo dòmi. E m gon videyo bilan lopital la. Si m montre nou bagay sa, n a met 2 men nan tèt wi. Si fondasyon sa pa dwe 200 mil dola. Bon, wi, wala. Bon, ou konn se pa vin arete nou non, frè m nan. Ou konn te fè ti videyo sa yè. Yon bagay konsa. Men ni fanm nan. Men yè, m voye 7 timoun lopital. Men videyo pote pou mwen. Sa se timoun ki nan men nou deja. Ou tande? Yè wi, yo pote yo ban mwen. Yè ti pase al lopital. Nou gen Sòsòn. E nou gen yon rapò la. Alò se sa menm m di nou wè tout sa yo, tout se dosye lopital. Sa vle di lè yon moun. Sa vle di Feeling ou wè l genyen nan retire timoun nan, li pa yon foli. Nou konn tout sa l gen ladan l an tèm dangajman. Alò, ki rapò yo bay pou Sonsonn? Paske ou di m ka Sonsonn nan konplike. Sonsonn, yo prèske atake poumon l. Ok. Sa vle di gen egzamen la, ijan, ka ijan. Ok. Pou ta fè pou sa e dèt yo. Sa e dèt yo ye? Yes. Men dènye. Dènye a, se Sonsonn. Sa e rapò. Ok. Nou rete mwad me, jen, out. Pou me nou rete 39 mil nou poko bay? Ba yo move zanmi, yo vre. Sa e balans ki te sa yo. Fevriye, mas, avril. Pa anmède m! Alò mwen anlve mwa e mov sa e pa vre. Epi ti pitit ou wè m di ou pa di ou menm. Antouka, moun sa yo. Èske nou wè zèl la pin anba live la? Please, eseye eseye gade m wè. M gon apèl la toujou genlè moun yo sipòte plis la e li m ap pran toujou. Alo? Bon travay sèm. Bon travay. Ok. Dakò. Mèsi anpil. Ok. Alo, li pa di m kiyès, men alo, Bondye beni w. Bon m gade m wè. Alo? Wi, bonswa, frè Luckson. Bondye avè w. Alo? Wi. M ap fè ti dam nan yon kado 20 dola. Ti dam a kepi an. Ah, li ri. Dakò. Ah, tout sa. Ok, m pral fè sa kounye a. Mèsi anpil. Li vrèman kontan. Moun yo ede plis la e li m ap pran toujou. Paske frè m nan fò al lopital, paske mwen m pa gon goud la. Alo, Bondye beni w. Bon, m gade m wè. M pral bonjou frè Luckson, Wi, bonjou. Bonjou, wi, sè m nan. M pral voye 50 dola ba ou pou sipòte timoun yo. Ok, pou yo tou le 3. Pou sipòte yo, wi. Ah wi, dakò. Pou tou le 3, pou tou le 3. Dakò, dakò. Dakò, sè m nan. Yo di prale. Dakò. Ebyen timoun, e 60 wi m te bezwen. Nou ale, kote n prale la? Wè m tann toujou. Mezanmi, si w vle fondasyon pran timoun sa yo, rele sipòte. Cash App Zelle la e tout pin anba live la. Paske a edmi m pral bay yon gwo nouvèl la. A edmi m pral bay yon gwo nouvèl. E èske gen moun la? Mezanmi, moun nou ede plis avè l m pale. Retire yo. Pale a moun yo. Mande pou yo sipòte w, pou nou ka gen kòb pou nou al lopital, pou nou ka gen kòb pou nou achte kabann pou ou, tantann. Ban m fin pran apèl sa. Paske bagay la rèd nan men m la. Alo, Bondye beni w. Bondye beni w, frè Luckson. Wi. Kòman nou ye? Avèk Jezi anfòm. Ok, m ap voye 30 dola pou bonèt nwa la, 20 dola pou kepi a, epi 30 dola pou lòt mayo mov la. Oh! Dakò. Paske l deja gen 20 dola deja li menm. Wi, li gen se wi. Mèsi anpil. Ok. E yo kontan. Silteplè, pin Ezel la anba a. Oh, m pin ni wi, genlè fò ta soti sou live la epi e rantre ankò. M pin ni wi. Oubyen, m ap tou voye l pou ou tou. Ok, merci beaucoup. Ann di mèsi madam Noti. Mèsi madam Noti. Ki voye 100 dola pou nou chak. Li voye 100 dola pou nou chak. Kisa nou vle di l? Mèsi anpil. Grand sè m, grand sè m, yo salye w. Alo, Bondye beni w. Alo? Alo? Wi, alo? 50 dola pou Sofia, tifi avèk kepi a. 25, m ap voye 25 dola pou lòt sa mayo mov la, m ap voye 25 dola pou lòt la. Yo kontan, mèsi anpil. Ok. Dakò. Mezanmi, e oh, li di bon, bon, alo? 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 E. Yon konsèy m te sipòte deja. Ok. Frè Luckson, se pou yon kon. Ou mèt bay konsèy la sèm nan, tout konsèy bon. Oh, apèl la ale. Men n ap tann ou rele ankò paske nou bezwen konsèy la. Alo, Bondye beni w. Bonswa frè Luckson. Kòman w ye? Mwen trè byen wi. Nou poko bwè? Se pou la premye fwa map patisipe wi paske chak fwa map gade m di jodi a fòm patisipe kanmenm. Mezanmi mèsi anpil. Paske m pa janm pèdi yonn nan live yo. Mèsi anpil. Map voye 25 dola. Mèsi anpil. Bondye beni w sèm nan. Mèsi Bondye a remèt sa. Ok ok. Dakò wi. Mezanmi. Rele maj di l pin zèl la. Alo? Alo? Sè pa m pou konsèy la. Fondasyon, se sa m te rele pou m di. Wi, m pa tande konsèy la. Achte bwè pou yo. Wi, konsèy la dam a kepi a frè pa m. Wi. On bèl timoun li ye, li wo, se on madon li ye. Ti dam, m renmen tout kòmantè yo tap mete yè babay la sa te fèm mal anpil men m renmen jan w manej la ou son homme de Dieu se sak pou pi pou sak pi fèb yo ye frè Nixon Wi e sa l ye. Konpliman. Mèsi anpil. Wi se sa l ye frè pam 5 timoun sa yo yo pral nan fondasyon. Dakò. Epi mare lo. Ok baby. Wi. Alò jiskaprezan map di nou sa. E li k devan, m pap di nou anyen. Alo Bondye beni w. Si n pa rele, alo. Alo, sa k rive a 20 avan, se 2 m ap pran 2 toujou. Alo. Alo. Zanmi, lè w rele, lè n rele, fò n pale, mezanmi. Rete. Mezanmi, ann ale. M bezwen sipò nou. M bezwen, m bezwen sipò. Pou mèt achte pou mwen. Yes. Mezanmi, rele, rele, m bezwen sipò nou, m bezwen sipò nou. Pa sèlman rete gade, paske mwen menm, m pa gen kòb, sa vle di, si m pa gen mwayen frè m nan, sa, sa yo ede a, e li m ap pran toujou, mwen m pa nan santiman non, mwen menm. M pa nan santiman non. Alo, Bondye beni w. Bondye beni w, frè Luckson. Wi. M voye 20 dola, se sè Merana, m voye 20 dola. Mèsi anpil. Ki sa k nan mitan an? Sa k nan mitan an. Ok, ok sè m nan. M voye l deja. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ha, m ap di moun yo sa, papa. Moun yo ede a la, li k prale toujou. Ha, antouka, m ap swiv, m ap swiv sa k ap fèt la. E, mezanmi, rele, rele, rele. M bezwen sipò nou, m bezwen sipò nou. Kòb nou dwe la. Kòb fondasyon sa dwe la. Alò, maj pini, mezanmi. Mwen mete l ankò pou nou. E m panse kounye a n ap wè, n ap wè enfòmasyon. M panse n ap wè l kounye a. M panse kounye a n ap wè e li pini. Ok. M panse n ap wè l kounye a. M panse kounye a n ap wè. Yes. Zèl la li pin mezanmi rele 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 moun ou ta vle m retire a la moun ou ta vle m pran la kiyès li ye èske se èske se ayayay m pa pase mesye mesye èske se sa k abone ak prale èske se sa k ak ti ti tap la èske se sofia èske se mayou m manke di jwè papa ann ale woy kè yo sere yo pa ka manje gen youn ki di mwen menm m ap manje papa paske m bezwen fòs pou lè m prale. Lòt la di mwen m poko wè klè la mwen menm nan, m poko wè klè. Ann ale kiyès ou ta menm retire nan lari jodi a la a? Nan 3 bèl prensès sa yo. Èske se sa ki nan mitan an? Èske se sa k a mayo mov la? Èske se sa k a bone nwa k ap manje a? Ou kapab rele pou youn la, ou di frè se mwen m ta renmen pran youn. Gade, nou chak gen preferans. M ta renmen w pran sa k nan mitan an. M ta renmen w pran sa k ap manje a paske m wè li vivan, li gentan kouri manje paske li bezwen fòs. Ban m pran sa ki a mayo mov la k ap reflechi. Genlè youn pa ta anvi tounen mezanmi ann ale ann ale. Ede yo, ede yo, ede yo, ede yo, ede yo, ede yo, ede yo. E timoun yo di yo te grangou anpil, yo yo de maten pa manje. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. N ap di mèsi a grand sè nou, madam Noti k anba live la. Mèsi avèk frè nou e frè m Nixon m poko wè, m poko wè. Blan, mwen Antenor la, layite kòl la. Princesse Cece m pa wè w. Guerline Estime m pa wè w. Kiyès ankò m pa wè la? Frè Nixon ou se yon ewo, mèsi anpil. Men apèl yo, men apèl yo ap moute la. Yo bezwen tande kiyès y ap rele la. Se pou kiyès, pou kiyès, pou kiyès? Bondye beni w. Frè Nixon, Bondye avè w sè m. Mwen vle pran ti dam ki nan mitan. Ya, Bondye avè w, mèsi. Mwen vle, mwen vle rele w apre live la, m vle pran tifi a, reskonsab li nèt. Wa rele m apre live la. E wa rele m apre live la. Ok, m ap rele w apre live la. M ap voye, m ap rele m apre live la, ok. Dakò, dakò. Woy! Mitan ap make pwen. Mayo mov ap reflechi. Humm ki bon sa. E bone nwa ap reflechi. Li di mwen menm map manje mwen menm nan. Mwen menm map manje se sa m konnen m prale. Gon moun k ap rele la. Ann ale, ann ale, ann ale. Èske se mayo mov? Èske se bonè nwa ki gentan ap manje? 32, Hein? 30 dola pou mayo mov. Mayo mov! Ayayay! Ayayay! N ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Ti Bonè di mwen menm, pandan n poko rele a, m ap manje mwen menm. Pandan n poko rele a, m ap manje. Mèsi anpil. Èske w gen enfòmasyon yo deja, sè m nan? We, we, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, kiyès k ap rele pou mayo mov? Kiyès k ap rele? Ayayayayayayayayay. Gad on fondasyon, gad on fondasyon, gad on fondasyon, gad on fondasyon. Gad on fondasyon. Tòtòtòtòtò. Ann ale, ann ale, pou kiyès w ap rele la? Ann ale, e, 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 e. Tann, tann, mesye, tann, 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 tann. Èske se mayo mov? Alo? Èske se bonè nwa? Alo? Ok, watè, se pa m nan menm pral di kiyès wi, ou di alo. Wi, wi, sè m la, wi. Wi, e sèl mwen k ap tande w. Mayo mov la. Oh, rele m apre live la non, sè m nan. Rele m apre live la non. Dakò. Mezanmi, mayo mov ap make pa la. Mayo mov ap make pa, mayo mov ap make pa. Mayo mov, mayo mov, mayo mov, mayo mov. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E mayo mov. Ah, ah. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. E Kepi, ti Kepi, ti Kepi. Ann a, mezanmi, mezanmi, fò ti desann pou mwen. Mezanmi, jan mwen ba la e la. E, m ap di nou sa, mwen menm, mwen ap fè li frè m nan. Paske fò yo wè timoun sa yo, se timoun yo asireman a 90 pousan yo malad. Bon, mwen oblije di l, fòk yo al lopital. Sa vle di mwen menm, m pa gen mwayen, m pa gen mwayen, m p ap ka dèyè, lopital e pa yon goud li ye, yo pral fè tchèkòp jeneral, e gen gwo tretman. Sa vle di m pa ka pral di tèt mwen la monchè, ou konprann, e pa lafwa m pral fè sa. Wi, m se yon òm de fwa. Men nou menm k anba live la, si ou menm ou konekte fwa w a fwa pa m, konekte sa w genyen ak enèji m genyen an, n ap avanse. Ban m mizik DJ, ban m mizik, oh, mesye, oh, gadon DJ, oh, oh. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, hey! Tande, desann, desann. Èske se Bonè? Wi, frè Luckson, bonswa. Pran m anba, silvouplè. Anba, tou dousman. Ban m mizik la. Alo? Wi, sou Cash App. Dakò. Dakò, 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 dakò. Dakò, dakò, se bon. On zanmi k fè m ri la, se vle di, frè se pa m gen mwayen. Alo. Wi. Alo. M pa tande non. 20 dola pou yo chak. Oh! Hey! Pandan l ap manje a l ap ri. Pandan, oh, pandan, oh, mesye, yo ri, yo kontan. Mèsi anpil, sè pa m nan. Mwen renmen ti mayo nwa a. Mwen renmen ti mayo nwa a. Ti mayo nwa a? Oh, eh, sa m ap di. Oh, men gade cheri, manje, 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 yo renmen w, ok. Ou gen enfòmasyon deja, ou gen yo deja. Yes, yes. Hey! Mayo nwa di mwen menm, nou menm zafè nou si n pa vle manje. Ann ale gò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 . Ma, eh, eh, ma, mayo nwa fon gòl. Mayo nwa fon gòl. Ann ale, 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 ann ale. Pou kiyès ou pral rele la? Èske w ap rele pou mayo mov? Èske w ap rele pou mayo nwa? Èske w ap rele pou kepi? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M ap tann lòt moun la. Men jiskaprezan, talè m pral di kiyès ki devan. Sa gen dwa rive se youn mwen pran jodi a la. Sa gen dwa rive se youn mwen pran. Paske jan bagay la prale la, m santi gen youn k ap rete atè a la. Ban m pran apèl sa, ban m pran apèl sa, ban m pran apèl sa. Alo, Bondye beni w. Èske se mayo mov? Èske se mayo nwa? Èske se kepi? Alo? Bondye beni w. Bondye beni w frè pa mwen. M renmen ti mayo nwa a. Ti mayo nwa! Anmwey! Gòl, gòl. E pa manje n pa vle manje, n ap gentan konnen. Manje manje l. Hein? Manje manje l, kè bòbòl. Oh, tande, yo di w manje manje w kè bòbòl. Gade, si l posib, manje lòt yo. M konn fè èdèl deja wi, m pa fè sou nimewo sa w wè m rele w lan la. Li te gentan pase sou li m ap voye 50 dola. Wi, alò se li ki pi nan ba live la, ki fini pa 66 la. Ebyen ok dakò m ap fè sa. Dakò sè pa m. Yeah. Mèsi anpil. Ok mèsi. Eh mezanmi m di nou la, pandan lòt yo poko vle manje, pandan lòt yo ap reflechi, Maman Nwa di gade, m ap manje m ap bay gòl la, m ap manje m ap bay gòl la, m ap manje m ap bay gòl la. Gòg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 ò. Mezanmi mezanmi gade yon match. Match la sere wi papa. Ann ale ann ale kiyès k ap vin retire mayo mov nan sa l ye a? Kiyès k ap vin retire mayo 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 nwa? Kiyès k ap vin retire kepi nan sa l ye a? Men avan live la fini la, m pral di w, m pral di w kiyès ki pral nome kòm anbasadè yon gwo òganizasyon. An nou swiv sa k pral fèt la. An nou swiv, an nou swiv. M santi, m sanble se yon moun ki rate vokasyon m mesye. M genlè te ka esplike match wi mesye. Men ayayayayayayayay. Alo Bondye beni w, alo Bondye beni w sè m nan. Mayo mov, mayo nwa, kepi. Frè Luckson. 40 dola pou ti kepi. Anmwey! Kisa? 40 pou ti kepi, 30 pou yo chak. Woy! Yo chak fon gòl, men kepi fò ah gad on gòl bisiklèt kepi fè la mesye. Ou mèt lage sa banm nan. Gad on gòl bisiklèt kepi fè la mesye. Gad on gòl bisiklèt la. Woy woy woy! Match la sere. Gon moun ki ekri m la ki di 20 pou ti pitit mayo nwa a. Arèl la se se ju mezanmi oo 20 pou ti pitit mayo nwa a lap bay gòl lap manje lap bay gòl lap manje lòt yo ap reflechi yap pran gòl la ann gad sa kap fèt la men na sezi wè jodia la si bagay la konsa m pran mayo nwa mwen menm mwen e vre eyy ann ale ann ale m gentan ap kontwole la e e kepi pa gen anpil gòl devan mayo nwa. E mayo nwa pa vanse, mayo mov li menm, e pandan yo pa ret sou li la e lap fè ti gòl li anba anba. Bèl bagay m wè yon moun lage yon 200 dola la mesye pou kepi. Bèl bagay m wè yon moun lage yon 200 dola pou mayo nwa. Bèl wowowoy! Bèl bagay m wè yon moun ta lage yon 200 dola pou mayo mov. M tap rele anmrey, m tap leve kòm m depoze l atè tou dousman. M pa tap frape l, m pa tap frape l. M bezwen kò m pou lòt jou yo. Ann ale, ann ale, ann ale. Woy manman! M ap tann kès k ap mezanmi. M santi gon moun ki pral lage yon 200 dola la wi. Eyy! M ap tou achte rad avè l pou yo. Ann ale, ann ale. Kiyès li ye la? M santi live la bèl. Gad on live mezanmi, gad yon live cho. Gad on live, gad on live, gad on live. Alo Bondye beni w, alo Bondye beni w. Pou kiyès w ap lage yon gòl la? Ann ale, ann ale, ann ale. Mesye, kiyès k ap bay mayo nwa yon pas la pou l fè yon gòl la? Mesye, on 200 dola pou mayo nwa la, l kraze live la wi. Ah ah! Sa pa m di nou sa, pi piti pi rèd. Pandan w wè l dèyè a la papa. Hein, on gòl, on konprann, li ka drible tout la, l lage yon gòl wi. Jezi! Ann ale, ann ale, ann ale. Aplodi ekip yo, aplodi ekip yo. Aplodi ekip yo, aplodi ekip yo. Aplodi, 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 aplodi. Gad on match, gad on match, gad on match. M ap swiv sa k ap fèt la. M ap swiv sa k ap fèt la. Pa gen moun ki rele ankò. Si bagay la ret konsa la, m pral chwazi yon grenn moun m retire nan lari a toujou. Lòt yo ap tounen lakay yo. Ann atandan paske, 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 e pa òfelina, e kesyon de lopital li ye. Wi yo ka gen kote pou yo dòmi, men si yo malad, yo ka enfekte lòt yo, sa vle di m bezwen al lopital avè yo la. Ann al, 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 ann al. Mezanmi gad yon match! E jodi a la, Bondye fè yon mirak pou mwen jodi a. O mezanmi, men sak Bondye a. Èske w pa anvi rele nan live la pou temwanye sa la? Gen moun ki panse se yon blag. Ann al ann woy pa t espere wi. Jodi a la nou pral nome yon anbasadè. Èske l ap sòti nan 2 mesye sa yo? E bwè a l poko bwè a? Yo voye l bwè. Èske l ap sòti nan 2 mesye sa yo? Èske anbasadè ap sòti nan mayo mov? Èske l ap sòti nan kepi? Èske anbasadè ap sòti nan mayo nwa? Antouka m pa konnen. Men jodi a avan live la fini la, m ap nome, m pral rele. Mezanmi gad on live, gad on live, gad on live jodi a la. Gen moun ki di Frè Luckson, e live konsa pou ban mwen. S on live konsa m ap chache. S on live konsa m bezwen. S on live konsa k mete fòs nan feblès mwen. S on live konsa ki ban m fòs. S on live konsa k fè m wè e pa sèl kanal la n ap fouye. On live konsa ki fè m wè fò vye ravin yo ki gen anpil fatra fouye tou. Pase lè lapli tonbe peyi a inonde. Mezanmi, mezanmi, m santi, m santi mesye, m rate vokasyon m wi. M rate vokasyon m wi. Antouka, m pral kanpe match la pase m wè pa gen moun ki rele la papa. M pa pral bay enèji m pou granmesi frè m nan. E vre cheri, e vre. Zanmi, ou di live la gou frè m nan. Pa gon moun ki rele pou di l gou, li poko gou papa. E panse w panse l gou wi. Oh! Oh! Oh, gran sè nou Noti di, mwen menm Frè Luckson, m lage pa m nan la, m lage pa m nan la. Men de twa, men, mezanmi, aplodi, aplodi, aplodi. Gon moun ki lage yon ti bagay pou nou, li, madam Noti. Eh, bon ti bagay, yon bagay, lage, lage, lage. Li di l ap ban nou chak 100 dola la, nou chak 100 dola la. Ann di mèsi madam Noti. Wo, wo, ah, kounya m ka esplike match la talè, mwen di bon mizik mwen, bon mizik mwen. Ah, m kòmanse wè ki bò m gad la pou lopital la. Ann ale, ann ale, ann ale, mache boul, mache boul. Gade, si nou vle m esplike match la, di mache boul, mache boul, mache boul. Si nou vle m esplike match la anba live la la, di mache boul, mache boul, mache boul la. Mache boul, mache boul, mache boul la. Mache boul, ay, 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 ay. Mesye, mesye, m ap esplike pou timoun lari yo. Anmwe, mèsi gran sè mwen. Timoun yo kontan. Gad on match, gad on match. 100 dola pou yo chak. Ehehey! Ehehey! Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Woy! Vin sa yo pa t espere. N ap, mezanmi, ou wè jodi a la? Ou wè match sa? Ou wè match sa? Match sa jodi a la. Antouka, mwen pa konprann live la non Frè Luckson. W ap konprann li. Lè w voye donasyon pa w la, si se pou mayo mov la, w ap konprann. Se pou mayo kepi, w ap konprann. Se pou mayo nwa, w ap konprann. Sa frè poko konprann nan? E paske w poko bay donasyon an la. Ann ale, ann ale, ann ale. Woy, Bondye beni w, Bondye beni w. Rele m pito, rele m pito, rele m pito, rele m pito, rele m pito. Ou pral konprann li talè la. Lò. Oh, mesye, gade moun k ap di mache boul. Gade moun k ap di mache boul, mache boul, mache boul. Gade moun k ap di mache boul, gade, mache boul, mache boul, mache boul, mache boul la. Mache boul, mache boul, mache boul, mache boul la. Jodi a la gen youn nan timoun sa yo la. Ant de nan mesye sa, youn nan mesye sa yo la. Youn nan medam sa yo k pral nome kòm anbasadè. Yon, oh, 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 mesye, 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 men apèl mesye. Rete. Wi, alo, frè Luckson. Eh, Bondye beni w. Bon, wi, m ap voye 20 dola pou sa k nan mitan ti kepi a. Men kepi a, oh, oh, mesye, gade yon gòl penal, mesye. Mèsi anpil. Lage l sou zèl la pou nou. M ap voye 20 dola pou ti kepi a. Lage l pou zèl la. Ou pa, nimewo moncash, ou pa gen moncash? Pa genyen sè m nan, m pral voye l pou ou kounya la. M pral text ou li. Ou mèt voye l pou mwen kounya, kounya, ebyen ok. E zèl m pa gen, men Ayiti m ye, men zèl la genyen l wi, Etazini, men Ayiti m pa ta genyen l sè m nan. Alo, Bondye beni w. Bon boul, bon boul, bon boul, bon boul, bon boul. Bondye beni w. Bondye beni w frè Luckson, mwen voye 100 dola pou tou lè 3 timoun. Oh! Anmwey! Yo chak fè yon gòl. An al, mezanmi, gade yon gòl, gade yon. Mezanmi, gade yon gòl. Yo chak fè yon gòl la. Mèsi anpil, sa pa se pou Bondye kontinye beni w davantaj. O non de Jezi. Yes. Mezanmi, gade yon match, gade yon match. Match la sere. Chris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, li leve byen wo. Mwen di mèsi chak grenn moun k ap sipòte la. Mèsi chak grenn moun k ap lage yon donasyon la. Wo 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 gade yon match, gade yon match, gade yon match mezanmi. Gade yon match, gade yon match ki sere la. Men boul ou jwe, men boul ou jwe kepi. Ayayay mèsi Antenor. Ayayay ou menm ki gen kepi a nan mitan, men boul ou jwe, men boul ou jwe, men boul ou jwe. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. N ap make pa, n ap make pa. An jwèt konsa ti kepi chanpyon. An jwèt konsa ti kepi gen l ap chanpyon la. M ap swiv sa k ap fèt la. Mezanmi, m pa tande mayo mov lontan la mesye. Oh! Tan. Alo, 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 alo. Alo? Hello? Sè pa m nan. Frè Luckson? Wi, frè Luckson, zòn pa fè m. M ap voye 100 dola pou 3 timoun yo. Anmwey! Yo chak ban yon gòl tèt. On gòl tèt sa ye. Èske w gen zèl la, manman? Èske w gen zèl la? E pa li menm ki nan site ou a la? E li menm menm wi ki fini pa 66? M pral voye l kounye an. Èske w wè l fini pa 66 manman? Ban m gade m wè. M pa Tann mwen wi pa ale non paske fò ban m Ale, ale, m pap janm ale la manman. Fabala gita m salye w. Non, ou genyen l ban mwen ankò. Ou pa genyen l ankò? Oh, pa genyen sè m nan. E pa 7 81 an? Oh, li, e li menm wi, 9 21 57 66. Enben sa se Massachusetts li ye, Massachusetts mwen ye wi. Oh oh, ou mèt voye sou li, e li k responsab li pou nou. Gade, ok. Ou lage li? M bezwen, m pral lage l kounye a, m bezwen, m bezwen pale yon bagay avè w, pou pa, m pa konnen si w, si w aksepte sa. M bezwen adopte yon timoun pou m peye lekòl pou li. Sè m, re, re, oh sa vrèman enpòtan, rele m a 4 è edmi. Enben ok. Oh oh rete mezanmi. Gòl! Ann ale mesye kiyès m ap retire nan lari jodi a la? Èske se mayo nwa? Èske se ti kepi? Èske se mayo mov? Antouka match la sere la. M gentan retire ah fò ti kepi m gentan retire 2 ti gason la men men yo la yo fre la mesye. Yè ou te nan lari a la, epi jodi a la, wè, mesye, ou fè gad 50 tenis, ebyen, mesye, mesye, tenis m poko mete, y ap mete. Mesye, yo pran m pou gwo egare. M ap achte gwo bagay pou yo gad sa k nan pye m. Antouka, Jezi k konnen. Men match la, kiyès m ap retire la? Èske se mayo mov la m pral retire la? Èske se kepi a? Mesye, 3 krèm timoun, mesye, k ap gaspiye, mesye. Demen se vre, ou ka de rekonèt yo la. Gon grenn bagay jodi a la. Gen youn nan tout timoun sa yo la ki pral anbasadè yon gwo òganizasyon. Nan fen live la, m pral di w kiyès li ye. Ou pral sezi la. Mesye, ban m mizik, mesye, ban m mizik, mesye. An nou fè l non. Ann ale, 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 ann ale. Mesye, match la sere, mesye. Match la sere, mesye. Kiyès, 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 kiyès? Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kiyès n ap retire nan lari a la? Kiyès n ap retire nan lari a la? Èske se Kepi? Antouka, n ap swiv. Men sèl sa m konnen, ou ka sezi wè gen k ap tounen lakay yo la. Ann ale lò. Mezanmi, tande, fouti mwen. Ou wè lè n fè match la, nou mete gete. Yè, m te di w sa. Nou depanse yon pakèt kòb pou nou voye timoun sa yo lopital. Nan Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun. Ban met kepi a. Ban met kamera sou mwen. M pa kontante m nan retire timoun nan lari a sèlman. Lè w retire timoun nan nan lari a, premye sa nou fè, nou fè l al lopital pou yo fè yon tchèkòp jeneral. Paske se timoun ki t ap manje nenpòt manje, ki t ap bwè nenpòt dlo, ki t ap dòmi nenpòt kote. Oke? Alò m sot montre nou yon videyo la, yè, mennen 7 timoun lopital. Hein? Yo lage 50 dola pou mayo mov. Yo lage 50 dola pou mayo mov. Men sa m t ap di a, lè w pa panse la, youn ap pase lòt anba. Antouka, jan bagay la ye la, jan bagay la ye la, genlè gen 2 k ap tounen lakay yo la. Men, men, ay, men, Kepi fè gòl mesye, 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 Kepi fè anpil gòl wi. Men, mesye, ha, mesye, antouka, antouka, m gen anpil moun serye k ap gad live la la. Yo di m Fama la gita anba live la l ap gade. Yo di m Kadilak ap gade m la. Yo di anba live la la. Ayayay, gen anpil atis k ap gade m la. Yo di m Roody Roodboy ap gade m la mesye. Yo di gon pakèt nèg k ap gade m la wi. Yo di oh, yo di Franco Love ap gade m la. Yo di Tony Mix ap gade m la mezanmi. Gade yon match, gade yon match, gade yon match. Jodi a la gen posibilite pou n retire 3 bèl demwazèl sa yo nan lari a la. Men si m pa jwenn mwayen pou m al lopital, genyen m ka kite la. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Kiyès k ap rele la? Èske w ap rele la pou mayo mov la? Mezanmi, èske n ap kite mayo mov la depase mayo nwa a? Èske n ap kite kepi tounen dèyè? Antouka, m ap swiv sa k ap fèt la la. Men m santi gen moun ki pa rele, ki tèks mwen la. Gen moun ki di Frèlson, Frèlson, mwen voye 20 dola, w ap bay youn nan timoun yo manje, youn nan timoun yo manje. M ba yo manje deja, m kenbe 20 dola sa a. M a mete sou lòt kòb lopital la. M ba yo manje deja, sè m nan. Gad on match, gad on match, gad on match. An nou sa k pral fèt la la. Mezanmi, gad on zòn pa fè moun. Gad on zòn pa fè moun. Antouka, ann swiv sa k pral fèt la la. E èske n ap tout tire, retire tou le 3 nan lari a la? Èske n ap kite yo? Antouka, sa k pral fèt la, ou pa konnen l. Ban m volim DJ pou m bwè ti dlo. Ban m volim, m bwè ti dlo. Ban m volim, ban m volim, ban m volim. W ap voye moun bay gòl epi w bay gòl tou. Ou gen zèl la, sè m nan? Ou gen zèl la? Ya, m gen wi. Epi ede m priye tou pou yon sè m ki malad. Voye non l pou nou. Voye non l pou nou, sè m nan. Ok. Ok, m a voye pou sou WhatsApp. Yeah. Mezanmi, gad on match. Gad on match sere sere. Yon match sere sere. Yon match gason pa kanpe. Yon match gason pa kanpe. Mezanmi, men pèp la anvayi m la. Pèp la anvayi. E talè, mesye, desann. Gad on DJ tèt fè mal, mesye. Alo, Bondye beni w. M pral voye 30 dola, 10 dola pou yo chak. Anmwey! Youn pa kite lòt, papa. Men gòl, papa. Gòl, gòl, gòl. Èske w gen zèl la deja, sè m nan? Wi, m genyen. Lage li. Se pou Bondye kontinye fè w fè gòl ou menm nan kan ènmi an. Mèsi anpil, mèsi anpil. Gad on match sere, sere, papa. Mezanmi, gad on match. Ann ale, ann ale, frè, frè, frè m. Pa gen pwoblèm non. Kòm nan live la, m ap rele w talè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, gad on match, gad on match, gad on match. Woy, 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 woy. Pepe, tann, DJ, DJ, tann. Kiyès sa? Tann, tann, tann. Tann. E, gon gòl li k pral bay la. Alo? Bondye, Bondye beni w, frè Luckson. Li beni w tou. Pou kiyès menm? Twa medam yo, twa bèl tifi. Tou le twa fè gòl la? Wi. wi. Oh, mezanmi. Gòl pou tou lè 3, y ap ri. Ayayayayay. Èske w gen zèl la deja? Frè Luckson, m ap rele Jezi pou ou, wi. Oh, ou mèt rele li, sè m nan. Ou mèt rele li. Jezi! Jezi! Lage sou zèl la, sè m nan. Lage sou zèl la. Wi, m konn abitye voye. Ah, e moun kay, ah, m pa t wè foto a. E moun kay. Woy, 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 woy. E moun kay k ap rele la. Nou, woy, woy, mezanmi, tann, tann. Nou gen madam, nou, e, e, tann, tann. Nou gen madam Paulette la. Madam Paulette di Frè Luckson, m lage yon bagay la, gade sa w ka fè avè l. Mezanmi, gade gòl k ap bay non match la. Anmwey, m anvi rele anmwey. M gon moun Ayiti la ki anvi fè yon gòl tou. Tann, tann. Alo, Bondye beni w. Alo? Bondye beni w. Bonswa. Èske w ap gad match la, sè m nan? Alo? Èske w ap gad match la? Non. Oh, men al gade l sou paj Facebook Frè Luckson zòt pa fè moun. Isi a la, depi w rele la, fò e match la w ap gade. Ou pa ka rele pou w pa ap gad match la. Ou pa ka rele frè m. Ban m rele w apre. Paske kounye a m nan live. Ou pa ap gad match la la, e ou konprann, epi pou w ap rele la. Antouka, mezanmi tann. 40 pou kepi, oh oh, 30 pou mayo e ble, e ble, zanmi sa fè ri a tou, e vre cheri, e sa fè m di ble a, e vre, mayo mov, e kepi devan, 40 pou kepi, 30, 30, 30 pou yo chak, anmwey, kepi gen 10 devan, ann al, wo, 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 se pou Bondye kontinye beni w davantaj sè pa m nan, mezanmi, oh, mezanmi, oh, men fè menm jan w konn fè a, voye, voye lòt, gon lòt mesaj ankò ap voye pou ou, mezanmi, gade yon zen, gade yon zen, gade yon zen. Sa k gen isi la ou konnen ou menm nan. Sa k gen isi la li 37 a 40, 45. Nou pral di w kiyès ki anbasadè a la, kiyès ki anbasadris la, kiyès ki anbasadè a, kiyès ki anbasadris la e vre. M pral kite nou vin pran m la, m poko konnen. Gon moun ki di anmwey, Felixson fè m ri, anmwey. Mezanmi m ap di nou sa depi w ap gad zòn pa fè moun, w ap ou pap panse a pwoblèm peyi. Pase se gete nou pote, gete nou pote, chalè nou pote. Gon moun ki ekri m la ki di DG sa k ap fèt la. Men m poze la frè m nan m ap esplike match mwen la. Ann ale, ann ale mezanmi. Si 3 moun rele la e pou kepi a, kepi a pase devan tout. Ah! Si 3 moun rele la e pou kepi a la. Oh gon moun ki di li ap voye 60 tou. Se pou Bondye kontinye beni nou davantaj. Si 3 moun rele la e pou kepi a sèlman, kepi a pase devan. Antouka, dakò sèm. Si 3 moun rele la, se pou kepi a pase devan. Ayayay. Èske kepi a pase devan? Mezanmi sa kap fèt la ou pa konnen lan. Gon moun Ayiti k rele m la. Èske w ap gad match la? Èske w ap gad match la? L ale, li pap gad match. Mezanmi si yon moun pap gad match la pa rele m la souple. Pa vin fè m pèdi match mwen la. Pa vin fè m pèdi match mwen la. Pa vin pase devan ekran m. Depi w pap gad live la pa pase devan ekran m. Alo Bondye beni w. Wi frè Luckson m fenk sot jwe w la tande sa m te vle di w ou wè depi ou mèt make sa on jou l gen pou l on modèl avèk otè li. Ok. Li gen pou l on modèl. Li ri la, pa gen pwoblèm. Ok. Avan l modèl la, n ap mete l lekòl. Kiyès k ap peye lekòl pou li? Avan l modèl la, n ap peye lekòl. Kiyès k ap peye lekòl pou mayo mov? Avan yo modèl la la, n ap peye lekòl. Kiyès k ap peye lekòl pou mayo nwa? Pase youn nan bagay ki te enpòtan, lè m t ap pot dyaman nan lari a la, anpil nan moun te wè dyaman kòm yon mannken. Epi dyaman pa t konn konte. Lesansyèl se mete dyaman lekòl. E kounye a la dyaman ka konte rive sou 100. Sa vle di kisa? E lekòl av. Mezanmi, oh vérité m rate vokasyon m papa. Oh mesye banm DJ banm volim banm volim cheri m rate vokasyon mwen mesye oh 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 Ah gentan twò ta gentan twò ta Nou sou radyo televizyon zòn pa fè moun vwa wap tande a la se DG a la moun ki nan e DJ a la se Sonson kap moute desann Si w wè son an pa sòti byen e pa mwen menm. Si w wè mizik la pa sòti byen m pa responsab. Si w wè timoun yo manje vant yo pa plen m pa responsab. E le kou k achte manje pou yo. Si w ta wè pa gen zèl ki pi nan ba live la m pa responsab. E Djamaj k ap mete l mesye. Ann ale ann ale ann ale ann ale. Si w ta wè konstriksyon poko fini. E Tobenn k ap fè ayayay. E Tobenn ki enjenyè. E Tobenn ki pa bay bòs yo chalè. Si w ta remake gen timoun ki poko manje alè nan lakou a. Se madam. Kiyès? Kiyès? Anmwe! Anmwe! Mezanmi, match la bèl. Match la bèl, li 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 bèl. Ann ale, ann ale. W ap byen pase wi frè m nan. Frè Lison ap fè m ri mezanmi oh zanmi e pa frè Lison. Lison nan pa ekri konsa sè m nan. E Luckson L U C K S O N. Ann ale, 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 ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Wowowowowowoy. Gen moun ki kanpe pou yo kraze travay sa. Gen moun k ap kontribiye. Nou pa gen kamyonèt nan men nou. Nou pa gen bis nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou. Mache, mache boul. Mache boul. Ah, DJ a, m pa ka pale, koute ba la vol. Oh, gade yon DJ, men e te touye m, touye m la, frè. Gade yon DJ, mesye. M ap pale, men, gade yon DJ. Ah, men DJ, ou touye m, frè m nan. Ah, non, se, kote m bon la. Antouka, mwen di mèsi a chak grenn moun e ki ap sipòte. Mezanmi, gran samdi m tèlman fè l ri la. Hey, gade yon match, gade yon match. Si w ta remake live la pa pataje, m pa responsab. Al mande. Gon nonm manke site la mesye. Al, eh, kisa? Al mande Blondine, al mande Antenor, al mande frè Nixon, al mande madam Noti, al mande Antoine, al mande Jasmina, al mande Rose Michel, al mande Marc Hilaire, al mande Dina Jean, al mande Yol Nivoz, al mande Guerline Estimé, al mande, al mande, al mande, si w ta remake live la pa pataje, m pa responsab kote m ye a mwen menm nan. Sa vle di se moun k ap gade pou pataje. Mache bout, mache bout, mezanmi, gon moun k ap rele la, eh, on gòl, mesye tann, tann, tann. Gon gòl wi, alo? Frè Luckson bonswa. Kòman w ye zanmi m nan? Mwen byen wi ou menm. Avèk Jezi anfòm. 100 dola m ka mayo mov la. Woy! 100 dola? Pou ti dam ka mayo mov la. Pa gen sezisman mesye. Ah mesye. M tèlman renmen. Oh! Fò ta pran pou mwen jodi a. Ah! Bon, men zen. Ou voye l deja sè m nan? Ou voye l deja? M renmen l anpil. Kounye la m pral voye l. Wi, lage balon nan filè a pou nou. Kounye la m pral voye l. Lage balon nan filè a. Mezanmi ooy! Eh, mesye, sa k ap pase la n konnen la mesye. Mesye, sa k ap pase la n pa konnen l non mesye. Mesye, m di nou sa k ap pase la n pa konnen l. Nou pa konnen l. Sa k ap pase la n pa konnen l non. Sa vle di, mayo vè la pase devan nou a wi. E li preske pran e e e e e e e. Si wè nèg bis la poko jwenn bis la kiyès pou l di? Rele dyaspora. Si w ta remake nèg bis la poko jwenn bis la, rele dyaspora. Pa rele frè Luckson. Nou pa Nou pa t pwomèt, nou poko resevwa. Woy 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 Medya yo ki te poste, zanmi an k ap pale a poste live sa tou non mesye. Pataje live sa tou non. Mezanmi men pou nou jwe. Mayo mov mezanmi si match la kanpe konsa, si match la kanpe konsa, se yon grenn n ap retire epi yon lòt ap devan lòt la. Si l kanpe konsa. Ok ok. Wè wè. Yeah. Si n ta remake match la kanpe konsa la, m pa responsab. Ok. Si n ta remake match la kanpe la, m pa responsab. Antouka, antouka, mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Non, mwen menm, jiskaprezan la, m kwè nan zanmi ki ap bay bis la. Yè l te pale, se sèvis ki pral fèt ladan l. E sèvis ki pral fèt. On sèl bagay, pandan m ap remèt bis la, fò zanmi an ka kanpe, di Frè Luckson mwen mande w padon. Frè Luckson mwen prezante eskiz mwen devan w. Fò l di sa epi fò medya te poste premye a, poste dezyèm sa tou wi. Antouka, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ey, mesye! Gon gòl wi ki pral bay la. Bon, m genlè ap ka retire yon grenn timoun jodi a. Yon grenn m ap ka retire. Gad jan l move. Li move. Li move. Li move. Non men se pa fòt mwen frè m nan. Pase ma mov mov pa lwen. Mwen m te di la si yon moun voye yon 200 dola la pou li papa l ale wi. Oh oh! Depi m lage 200 dola pou Ti Kepi la, l ale. Ti Kepi t ap kite mayo nwa nan goumen ansanm a mayo vè. L ale frè m nan. Antouka, m ap swiv. Eh! Eh! Gon gòl mesye, tann, tann, desann vin. Alo? Tann, mesye tande wi, alo? Alo? Wi. Oh. Anben dakò. Bondye avè w. Dakò. Anben, gon moun ki di Frè Luckson pa fè sa, Kepi strès anben, enben retire l nan strès la. Retire l nan strès la. Mwen menm, e pa mwen menm ki met strès la. E nou k poko vle sipòte Kepi. Antouka, ann ale la. Mezanmi, pa ret anpil tan la. E 46 a 50 match la fini. Mesye, a 50, mesye, a 50 li fini. Rete 4 minit la pou n konn si se Kepi k ap ret. Non, Kepi. Si e pa ou menm, ou ka kite youn epi apre nou a nou a pran w. Hein? Kepi ka pale. W ap dakò? Hein? Si e pa ou menm, èske w ap dakò nou retire yon lòt? Nou 3 e ou menm? Ou p ap dakò? Ok, èske w dakò pou nou pran w epi apre nou a pran lòt yo? Hein? Wi. E yo pa vle? Yo pa vle? E vre? Mwen yo pa vle sèm nan. Yo pa vle? 4 minit adisyonèl papa. Y ap vle sèm nan. Oh, yo pa vle a. Y ap vle? E yon match wi. Mesye, si yon moun la gon 200 dola, Kepi tou chanpyon wi. He, epi nou pral tou di kiyès ki la, oubyen nan 2 mesye yo kiyès k ap pran anbasadè a. Ou konprann? M pral di la, bon, nan fè, m pral pase yon mizik cho la. Minit. M pral di w kiyès n ap pran la. Apre 2 minit. Men si gen yon 3 moun la. Ou kwè moun yo ta fè ti. Jan moun yo di yo renmen ti kepi. Ou pè di kepi. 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 E pa fòt mwen cheri. Bon l wè l pa prale li gen rezon. Kepi e pa fòt mwen non cheri. Ti kepi moun yo di w twò move. Yon ti souri ti kepi. Wi lò moun bò la la wi. Kepi move. Non e pa fòt mwen. Ay la, ou wè la, zye m nan telefòn nan la kepi. Men m ap gade la, moun yo rive yon kote, yo dekouraje. Wè men, ay, m ap voye 40 pou mayon mov. Meni, wè, mwen, wè meni, a 3 zè 48 la. Wè meni, mayon mov ale mesye. Ban, tann, ban m rapèl sa. Alo? Alo? Kepi tande son an. Alo, bonjou Benoît Palestin. Wi. Yes, e m ap lage 100 dola pou Kepi. Ay! Woy! Eh! Maron nwa chire mesye. Ou konprann? 3 lòt moun sa yo, timoun sa yo se jodi a nou fenk fè live avè yo. Men, èske w konnen gen youn nan yo ki pral anbasadè yon gwo òganizasyon? Yon gwo òganizasyon k ap fè yon travay serye, presizèman Etazini. Kiyès ou panse li ka ye? Kiyès ou gen presantiman ke li ye? A se moman ou ka di se zanmi a mayo jòn abriko a, mayo jòn nan, ou ka di se sa ka bone nwa, ou ka di se sa ka kepi a, ou ka di sa ka mayo mov la. Bon, petèt a zye pa m, mwen menm nan lòm mwen, m t ap pran youn nan mesye sa yo. A se moman se sa w t ap fè tou. E pa vre? Èske w wè la? M t ap pran youn nan mesye sa yo. Paske mesye yo vrèman fre. E medam sa yo sitou nou fèk wè yo, kòm se wè a fèk, fèk fè live. Ebyen, m pral fè yo bay non. Ki jan yo rele? Hein? Wilgens e ou? Constant e ou? Jenica e ou? Hein? Sofia Senflè epi e ou? Se ok. Nou gen tout moun sa. Èske w konnen? Èske w konnen nan tout timoun sa yo w ap gade la, Sofia se li ki anbasadè a, ki pral reprezante gwo konpayi sa? Sofia Sofia sezi. Aplodi tout. Aplodi Sofia. Men ki jan m bay li. Ou wè jan m bay li? Brèf, Sofia. Ou gen yon gwo konpayi ki Etazini, ki chwazi w kòm anbasadris ki pral reprezante l. Se ou pami tout timoun sa yo, yo chwazi. Zye pa w t ap di, mwen m t ap chwazi youn nan bèl mesye sa yo. M t ap chwazi petèt mayo mov, m t ap chwazi petèt mayo nwa. Men Sofia, e kòm se nou 3 ki ansanm, pa janm detache ti zanmi w sa yo. Menm si se ou yo chwazi ou tande. Yes e nou banm rele zanmi an. Kote moun yè ki tap pale Sofia mal nan live yo? Kote moun yè ki tap trip sou Sofia yo? Anbyen, wè lavi a. Ban mwen pran apèl sa. Ban m ti volim a mizik sa. Bonswa, bonswa. Yes. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou salye w prezidan, se yon plezi pou nou resevwa w sou platfòm Zòn Pa Fè Moun. E jodi a, nou resevwa w avèk anpil chalè e sou de chapo. E m panse jodi a, gen moun ki vrèman kontan paske pami 5 timoun sa yo, yo pa t panse se Sofia ki t ap seleksyone, ki pral reprezante gwo òganizasyon sa, ke ou pral di moun yo non an. Epi lòt kesyon tou, poukisa se Sofia nou chwazi pami tout timoun sa yo? Ebyen, lemond ap tande nou la wi. Alright, so nou salye tout moun, tout ki branche nan 4 kwen mond lan. Nou salye yo jis avan ke m bay repons avèk kesyon w poze m yo. E m ap salye travay ke w ap fè, Frè Luckson, ki se yon travay ki vrèman eksepsyonèl e nou apresye travay la. Se sa k fè ke yè, m kapab di sa, non òganizasyon an jis avan, li rele Shut Up Until You Dead. Li menm se yon òganizasyon ki baze nan eta Massachusetts. Ebyen nou menm kisa ke nou fè? Nou espesyalman, nou espesyalize nan ede moun e nan mental health, ki vle di sante mantal. Ebyen yè, pandan mwen menm ak staff mwen, nou t ap soti nan yon reyinyon kote ke nou bay èd ansanm avèk moun ki nan shelter isit, sitou moun ki soti nan Meksik, Chili. Nou t ap ede yo, nou ede yo nan zafè imigrasyon, nou fè donation, etc. Ebyen yè, pandan ke mwen nan machin nan, nou kapab di sa, nou tout nan staff la se fanatik, se fanatik ou. Ok, se fanatik sa w ap fè a. Ebyen, nou t ap gade live lan. Pandan n ap gade live lan, nou wè seri de kòmantè k ap fèt. M di, waw, kòman fè kòmantè sa yo ale nan sans sa? Se sa k te vin atire atansyon nou, nou di, waw. Etan done ke nou konnen ki enpak kòmantè negatif sa yo kapab genyen sou sante mantal yon moun, ok, an jeneral, nou di, bon, se moun sa ke nou chwazi. Nou konnen ke tout lòt timoun yo, si nou te kapab, nou te ka fè sa wi. Men li menm, patikilyèman, nou te wè kòmantè yo t ale nan sans pa l la, ok, ki te vrèman negatif. Nou te di bon, se sa k fè ke nou ap chwazi Sofia antanke anbasadris Shut Up Until You Dead. Sofia vrèman ap ri, Sofia ap ri. Sofia kontan, e m pa konn si Sofia kon, hein? Sofia di mèsi. Pa gen pwoblèm Sofia. Nou vrèman kontan. Yes. Mèsi, byenvini, byenvini abò. Yo di byenvini Sofia. Sofia kontan. E rebay non òganizasyon ankò. Òganizasyon an rele Shut Up Until You There. Yes. So, shut up until you there. Nou kapab pin ni anba live la. Nou kapab pin anba live la pou nou kapab wè l. Wi. E an jeneral, si n t ap tradui l, menm lè n p ap tradui l mo a mo an kreyòl, wi, se pou n te ka di ke kòm sa, òganizasyon kòm li ale nan sans moun k ap, sètadi k ap kritike lòt moun. Ou konprann sa m di w la? So, se sa k fè ke nou te wè ke li rive nan sans pa nou an. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè sa. Alright, nou pral pin òganizasyon an, ok? Yes. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen, se yon plezi, m panse nan jou k ap vin la yo, e moun yo ap gen pou wè. Alò, se si ke lavi Sofia pral chanje konplètman, ni nan nivo fizik, e ann di, e entelektyèlman palan tou, ann di nan faz eskolè, lekòl li, epi Sofia tou se li menm ki pral reprezante òganizasyon an, e l ap gen mayo l, m panse moun yo gen pou wè sa nan jou ki ap vini la yo. Ok, jisman nou pa ka tann pou sa fèt. Mezanmi ba, anpil moun ap felisite sa k fèt la, anpil moun e kontan, e m panse nan jou k ap vin la yo tou, moun yo ap gen pou yo wè e plis bagay de òganizasyon sa ansanm avèk Zòn Pa Fè Moun, nou p ap presipite. Men ann atandan, premye etap la se Sofia, epi nan jou k ap vin la yo, moun yo ap gen pou yo fè konesans avèk logo, pou yo konn òganizasyon pi byen. Ou konprann? Men kibò nou sitiye menm? Nou se sitiye Brockton, Massachusetts. Ok, trè enpòtan. Nou kapab voye adrès la tou. e ou menm wa eseye pataje li. Nou kapab pin li tou nan anba live la talè. Amen dakò. Ou mèt voye l epi nou ap pataje. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen nan non. Alright Sofia, e nou kontan. Nou kontan Sofia. Banm tou fò fon ti pale avèl. Banm tou fon ti pale avèl. Kenbe Sofia. Alo. Sofia kòman w ye? M pa pli mal non. Ok ok nou kontan nou kontan pa konnen si ke ou menm bò kote pa w sa w panse de sa èske ou menm e kòman sa w panse de nouvo nouvèl anbasadris e òganizasyon pa nou an. Mèsi anpil wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Bondye a renmen tout sa. Mèsi a ou menm tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi a ou menm tou ok. Wi. Bye bye. Ebyen ok. Mèsi anpil frè m nan. E pou Bondye kontinye beni w e beni nou davantaj. M te tèlman eksite, m pa konn si m te gentan bay non m non. Non pa m se Jean Dany Frédéric ok. Ok. Ou se kisa nan òganizasyon? Mwen se prezidan, mwen se prezidan òganizasyon. Ah men ok, pa gen lòt nan manm ekip e manm ekip la ki tou pre w ki te vle salye nou? Yo pa pre w? Yeah, mwen gen Mwen gen yon lòt manm ki ansanm avè m la ki se Jema, ban m prezante w li. Dakò. Hello. Wi hello, pèp la ap tande w. Bonswa, bonswa tout moun. Sofia, bonswa, m swete w ap tande mwen. E chapo ba pou frè Luckson e chapo ba pou tout moun ki sipòte zèv la. Kòm nou te pale deja. E nou sot pale avèk prezidan Shut Up Until You There. Non mwen, mwen se Jema. Anvan moun atake oubyen paske ou konnen social media tout moun bagay, non Jema se non sosyal, non Jema se non stage li ye anvan moun vin di m se pa non m sa. So m tou m gentan pa non legal mwen se non ke nou chwazi pou social media e non nou chwazi pou media. Mwen kontan anpil Sofia se avèk yon onè, yon fyète, yon kontantman pou w fè pati de Shut Up Until You There, pou se anbasadris an Ayiti pou nou. Paske labib di pyè ke rejte a se li menm ki te vini prensipal kay la. Nou te gade tandans yo, nou te gade kòman bagay la te rele a, kòmantè yo yè, li te vrèman annuiyan, e se sa ki rele, se sa k fè bagay sa yo nou rele òganizasyon an Shut Up Until You There. Moun ki t ap fè moun ki t ap fè kòmantè sa yo, m ta renmen konnen, ou konprann, pwòp entansyon pa yo de tèt yo pou yo fè pou yo fè jan de kòmantè sa de yon timoun, ou konprann, ki nan sitiyasyon sa deja, epi k ap enflikte yon seri de bagay sou li. Mwen se fondatè Shut Up Until You There, mwen menm ansanm avèk kèk lòt moun ki te kreye l, se akoz de jan de bagay sa yo ki fè nou te kreye l e ki fè nou rele l Shut Up Until You There. Yes. Enben, se yon plezi, nou kontan e m kwè sa fè jwa kè chak grenn moun ki ap gad live la. E jodi a m kwè menm sa k te fèt nan chwa ki t ap fèt pou David la, e li k fèt nan ka Sofia. Anpil moun te panse se te youn nan mesye yo ki byen abiye. Avans! Epi chwa se pa t aparans, ou konprann? Non, nou pa fonksyone sou aparans. Nou te pale, nou te pale, frè Luckson. Nou pa fonksyone sou aparans. Dakò, mèsi anpil. E m swete Bondye kontinye kenbe, beni òganizasyon an. Epi m panse n ap avanse. Ok, mèsi. Mèsi, Sofia, pou egzistans ou nan vi a. E mèsi pou nenpòt kado ke menm si nou pa wè ke ou pote nan pami nou. Safia di mèsi tou. Ok. Ok. Dakò, sa va. N ap swiv rès la. Dakò. Bye bye. Yes. Mezanmi, anpil chalè nan live la. E èske nou wè sa Bondye ka fè? Lè a rive, gade si NBS moute, m te vle pran omwen on 3 apèl pou m wè kisa moun yo pral di, reyaksyon yo. Èske nou pa santi Bondye pran, Bondye pran Sofia menm jan l te pran ti David, ann di wa David? Èske nou pa santi sa? Gade si NBS moute. M t aprann ke Mibalè pat ok, byen ke lè a pa pou mwen. E si yo moute m ap desann touswit. Men si yo pa moute, m t ap pran dakò sè pa m nan. Si yo pa moute m t ap pran omwen on de twa apèl ankò, paske m santi gon bagay k ap fèt la ki vrèman, ki vrèman ka felisite. Ok. Yes. M santi gon bagay k ap fèt la ki vrèman felisite. E. Ok, m gon apèl. Sè pa m. Didier. Yes. Wi, m te ou wè m te ekri w m di w se Sofia paske Bondye, Bondye pap dòmi. Bondye pap dòmi. Lè w pran pitit ou, ou kanpe ou konsa ou kanpe sou li kankou yon fatra, li menm li di w ok. Paske si moun sa yo pa t ekri sa yo ekri yè a, yo pa t ap chwazi Sofia. Wi. So Bondye sèvi avèk zèl pou li sèvi avèk moun satan ki pa gen bon kè pou delivre pitit li. Kite yo ekri tenten, kite yo ekri tenten de fondasyon an, kite yo pale de fondasyon an. Se delivrans y ap chache pou fondasyon an. Mesye wè k ap pale pou machin nan, kite yo fè tenten frè Luckson. Mwen menm mwen di yon moun ki manyen fondasyon sa, ki manyen fondasyon sa mal, y ap rankontre ak Letènèl. N ap kontinye fè sa Bondye mande nou fè, epi ann avan sòlda, ann avan frè Luckson zòn pa fè mò. Mèsi anpil sè pa m. Mèsi anpil, yes. Mèsi anpil madam Judith e pou sipò ou. Mèsi pou mo de rekonfò e alò m sèten ke gen moun se te blag yo t ap fè yè. Men menm si se te blag, gen blag ou pa fè. Paske sa ka rive e timoun yo gen paran yo ki pa gen mwayen men ki kab gad telefòn nan. Alo Bondye beni w. Frè Luckson, Wi. Se mwen menm te rele ki di w se yon ti modèl ou gen la. Ou te di sa vre. Ou wè tout sa Bondye ka fè. Ou te di sa wi. Wi. Depi yè m wè ti pitit la, m di waw gad on madòl. Pitit la li wo, li bèl nwa, on sèl bagay, timoun nan pa nan pwòpte. Ou konprann? Mwen menm se pou sa k pou pi fèb yo m ye. Soso cheri! Ou nan men papa w. Ok frè Nixon ke Bondye kontinye beni w. Dakò. Bondye avè w. Ok brother pam. Yes. Mèsi anpil sè pam nan, mèsi anpil, mèsi anpil pou sipò w. E se nou gon dènye moun nap pran, paske 3 moun nou tap pran avan NBS moute, si yo moute m tou desann paske lè a pa lè m. E waw Sofia se yon David. M pa bezwen konnen ki mizè l pase, m pa bezwen konnen konbyen tan l fè nan raje a. Men jodi a se selebrasyon. Chak moun gen yon jou kay Bondye. E lavi Sofia moutre ke Bondye nou an fidèl. Li moutre sa. E n ap pran yon dènye apèl wi. Yon moun ki vle di yon bagay sou sitiyasyon Sofia, ou mèt rele m. N ap pran yon dènye apèl e avan n ale. Ou konprann? Wi, se Bondye ki fè moun. Madanm Epolèn di se Bondye ki fè moun. Èske nou gen yon lòt apèl ankò la? Èske nou gen yon dènye apèl? Gon ki di NBS pa moute. Alo, Bondye beni w. Alo, frè m. Frè m, kòman nèg ye? Anfòm wi, Jezi. Monchè, ou sonje m te rele w deja lè m te di w mwen prè pou m bay liv pou bibliyotèk timoun yo? Wi. Èske w te wè yon vita, ou sonje yon vitara blan ki te kanpe bò kote w sou wout ayewopò a lè m t ap fè timoun nan pase a, lè w te desann vit la lè m te salye w la? Ah wi, m sonje wi. Monchè se egzakteman mwen menm. M te vle vin pale avè w men m pa nèg ki renmen show off. M te tèlman gen moun nan machin nan avè m, m pa t vle nèg yo vin kouvri w. E sa fè m pa t desann vin pale avè w brother. Lè m te kanpe, lè w te kanpe anba pilòn yo. Lè m te kanpe, lè m te rele nan tèt timoun nan, m te fè l travèse vit devan machin nan. Oh men. Ou te desann vit ou epi m te salye w. Nou sot kwaze la wi. Men se sa m di w, m sot kwaze avè w. Wi. M sot kwaze, se paske mwen m te m wè nou pa t janm pale. Yo, mwen gen liv pou timoun yo brother. Mwen plen liv lekti pou timoun yo, pou yo li, pou yo ba yo tèt yo lwazi man. Ok frè m, ok. Waw, mèsi anpil wi. Mwen plen, wi men kounya se kòman m ap, paske mwen pa yon moun ki renmen show off. E menm si m ap ba ou yo, m pa bezwen kamera pou m ba ou yo brother. Ok, men sa m ap fè, kòm mwen live kounya, Sa w panse si m ta rele w tousuit lè live la fini epi nou ta planifye? Oh non, m pa t konn si w te live. M ap mwen m ap manje, m pa t konn si w te live. Men non resan m ap manje, pa gen pwoblèm. Lè live la fini ou mèt rele m. Dakò frè m, yes. Ok brother m, yeah. Yeah. Frè m, bon m nan espas la frè m. Rete. Sa k gen la frè? Alò m gen plizyè moun ki rele m, ban m bon dènye apèl sou kesyon e Sofia pou m fèmen live la. E men sa Bondye ka fè. E Bondye pase a Sofia. E Bondye pase a Sofia. Wi, sa l te fè a pa t bon. Chris konn fè moun konn sa patisipe. Yes, antouka nou di mèsi chak grenn moun ki tap sipòte. E banm fè mesye yo salye nou non. Pandan NBS poko moute a. Men batè nou an papa. Ou pral tèlman jwe batri frè. Ou pral tèlman jwe batri e nap tann lè nou travèse nan espas kot timoun yo, nou pral fè w fè yon live trè espesyal. Yon live kote ou pral e ou pral e ou pral jwe. Epi tou nap fè w aprann lòt timoun jwe tou. Ou la? Epi monchè m kwè Bondye pral vole avè w. Ou swaf? Tann map ba w bagay pou bwè cheri. Bondye pral vole avè w. E kijan w santi w jodi a? Kijan w santi w jodi a? Jodi a m santi m byen paske m sot nan lari an e m wè Bondye pral aji pou mwen kounya. So, m ap salye tout moun ki te ede m nan sans sa jan frè Luckson t ap pale a. Yo te ede m, yo voye mwayen ba li pou jodi a m ka sot nan lari an. M di Bondye anpil mèsi paske si m te ret nan lari an toujou, move bagay mal te ka rive m, bagay sa yo. Bon, m oblije pou m bay tèt mwen pou demen m ka gen yon lavi miyò. Mèsi manman. Bon. Johnson kòman w santi w? Kòman? Ki rele ankò? Wildens. Wildens. Kòman w santi w? M santi m byen paske m sot nan lari. Leve tèt ou pou pale. Paske m sot nan lari a, paske lòt timoun yo t ap bat mwen. M sòti, m fè ti mache, m santi m alèz. An byen. Yes. Kijan w santi w Sofia? Ou anfòm? Ou santi w byen. E ou? E ou ma belle? Ok, trè byen. Randevou demen si Dye ve. Demen si Dye ve. Pa mande m koze. Demen si Dye ve pa mande m koze. Gade yo byen wi. Men yo, gade yo byen. Ou menm k ap gade, rete men nan vizaj ou. Gade yo byen. Gade yo byen. Demen si Dye ve. Ou menm k ap gad live la, gade yo byen. Se 3 nouvo tifi Fondasyon retire nan lari a. Fondasyon Flexion Zone pa fè moun retire nan lari a. Apati de demen si Dye ve, lavi yo ap kòmanse chanje. Gade yo byen, jodi a yo rejwenn nou. Ou konprann? Yeah. Alò, Sofia se li menm yo chwazi e nou pral resevwa prezidan ki pral prezante òganizasyon an, ki pral di poutèt kisa se Sofia li chwazi kòm anbasadris e òganizasyon an. E yo pran Sofia pou yo peye lekòl pou li. Sofia, e y ap peye lekòl pou ou. Sa vle di, w ap nan fondasyon, men w ap sou kont konpayi sa. Òganizasyon sa. Ou la? Sa vle di, y ap reprezante yon manman pou ou, yon papa. Ou la? Sa vle di, èske w wè kijan Bondye leve moun? Nan.